Hello, hello. Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Aswè a m vin fè yon ti pale avèk zanmi m yo. Zanmi yo, bonswa, bonswa. Kòman nou ye? Toupatou nan mond lan, kèlkeswa kote nou ye, an Ayiti, kòm aletranje, nan dyaspora, mwen salye tout zanmi m yo, m di nou bonswa, bonswa, bonswa. Yon gwo kout chapo pou nou. Mwen di nou bonswa tout zanmi mwen yo, aprè midi a, se te yon reyèl plezi pou m te salye tout zanmi Facebook mwen yo, e tout zanmi ki patou nan lemond. Nou di bonswa, bonswa, petèt nenpòt kote w ap koute m nan kat kwen latè, nou di w bonswa, nou di w buenas noches, nou di w good night, good night, how are you? E a tout zanmi m yo, mwen di. Si w t ap koute m nan yon peyi ki pale pòtigè, nou di w, Boa noite, boa noite, tudo bem, tudo bem, comment tá você? Nou di bonswa tout zanmi m yo. Abòne chèn, abòne kanal la, aswè a mwen vin fè yon ti pale avèk nou, avèk tout zanmi m yo. M swete nou abòne kanal la, paske li trè enpòtan pou mwen, lè tout zanmi m yo, yo gen chans pou yo abòne kanal YouTube la. Aswè a, se t on plezi pou m kapab vin fè yon ti pale avèk tout zanmi m yo. Zanmi m yo, kisa nou vle pale aswè a? Avan nou derape, nou mande w pou abòne kanal la. Si ou pa konn kòman pou ta fè sa, pou al abòne kanal la, ale sou YouTube. Ekri Guerville Haiti, donk w ap kapab jwenn e notifikasyon tout videyo ke m lage yo. Epi abòne kanal la, w ap wè yon ti kote ki make abòne, w ap wè li make an wouj. Klike sou li. W ap kapab wè tout videyo m pral lage yo. Sa fè m anpil plezi zanmi m yo. Lè ou abòne kanal la sa fèm anpil plezi e sa banm plis ankourajman tou pou m kapab fè videyo pou kapab jwenn tou. Jounen jodi a donk nou vle pale de konsènan peyi Dayiti. E efektivman objektif nou aprè midi a se pale sou Ayiti. Nou wè anpil moun petèt yo bliye e nan aprè 10 an pa la Ayiti te sibi yon kriz ki te rele tranbleman de tè 2010 12 janvye. 12 janvye 2010 nou wè te gen yon tranbleman de tè ki te frape an Ayiti e kote l te ranvèse prèske prè de 2 milyon, 2 milyon Ayisyen te afekte nan yon tranbleman de tè ki te pase an Ayiti. Nou wè demen dimanch lan, se 12 janvye 2010, 12 janvye 2020. 2010, 12 janvye 2010, te fè anpil moun, anpil fanmi te kriye nan 12 janvye. Donk se te yon katastwòf ki te pase 12 janvye 2010. Jounen jodi a nou wè sa fè 10 an, 12 janvye 2020, sa ap ba nou 10 lane depi yon tranbleman de tè te ravaje peyi Dayiti. E anpil moun gentan bliye tranbleman de tè sa ki te pase 12 janvye 2010. Gen anpil moun ki gentan ba l bèy, ki vrèman ki bay vag kote yo bliye petèt fanmi yo oubyen zanmi yo, oubyen kouzin yo, manman yo, papa yo ki te pase nan tranbleman de tè 12 janvye 2010. Enben, demen si Dye vle, dimanch lan, se 12 janvye 2020. E sa bay 10 lane depi tranbleman de tè sa te ravaje peyi a. Kote anpil Ayisyen te pèdi lavi yo. Donk sa vle di se te yon katastwòf kote moun te vrèman, te vrèman afekte. E dè milye de milye, milyon Ayisyen te boule, yo te boule kò moun sa yo nan tranbleman de tè. Petèt gen moun ki pa t gen chans pou te wè lè yo t ap boule kò Ayisyen sa yo. Lè tranbleman de tè a te fin pase, nan jedi yo te boule 40 mil Ayisyen te boule nan dife nan tranbleman de tè sa a, aprè tranbleman de tè a, paske kò moun sa yo t ap degaje movèz odè, pa t gen moun pou ki te antere moun. Yo te boule 40 mil Ayisyen, kò Ayisyen te boule nan dife Aprè sa, rès yo t al fouye yon fòs komin nan zòn Titanyen pou yo te mete kò moun sa yo. Donk, petèt gen anpil moun ki pa t konnen sa k te pase a oubyen tou ki gentan bliye sa k te pase a. 12 janvye se yon moman kote nou kapab komemore dat sa a pou chak grenn Ayisyen pou yo kapab genyen sa nan memwa yo, pou yo chonje fanmi yo, chonje zanmi yo ki te mouri lan 12 janvye. Nou wè aprè 12 janvye, tout moun, bon, tout moun vin bliye tout sa k te pase nan 12 janvye. 12 janvye se te yon famin ke l te ye kankou yon tranbleman de tè ki te sone peyi a. Donk sa vle di 12 janvye se te yon tranbleman de tè ki te fè anpil anpil dega lan peyi Dayiti. Se pou sa jodi a mwen vin fè yon ti videyo sa, m vin pale avèk zanmi m yo nan ti videyo sa pou yo kapab chonje sa k te pase nan 12 janvye 2010. Demen si Dye ve sa ap ba nou 10 lane, 12 janvye 2020 sa ba nou 10 lane depi tranbleman de tè sa te ravaje peyi a. Nou wè aprè tranbleman de tè a, peyi Dayiti, bon, li vin tonbe nan yon kawotik kote moun vin plis enkonsyan, kote youn vin plis pa vle wè lòt ankò. Nou wè kote bandi ap taye banda sou teren peyi Dayiti aprè 12 janvye. Nou wè 12 janvye li te pote lapèn se vre, men gen moun pou yo 12 janvye pa t pote lapèn, 12 janvye te se byen 12 janvye te fè yo byen. Jounen jodi a m vin fè ti pale sa avèk nou zanmi m yo. An nou reflechi nan memwa moun sa yo ki te mouri 12 janvye. Donk se te yon imen menm jan avèk nou, se te yon moun menm jan avèk nou ki te mouri nan 12 janvye. Donk 12 janvye sa a li te fè anpil fanmi mal. Gen moun ki te pèdi manman yo, gen moun ki te pèdi papa yo, gen moun ki te pèdi pitit yo, gen moun ki te pèdi frè yo, gen moun ki te pèdi kouzin yo, nyès yo. E kèlkeswa manm nan fanmi tout moun te jwenn. Gen moun jiskaprezan ki rete anba dekonm. Moun sa yo, kò yo, pa t jwenn kò yo pou yo antere. Donk se sa k fè jounen jodi a, mwen rafrechi memwa nou sou 12 janvye. 12 janvye, mwen menm mwen pa p viv ann Ayiti. Lè 12 janvye te pase m pa t ann Ayiti. Men sa te fè m mal lè m t ap e lè m t ap viv sa k t ap pase. E República Dominicana te fè anpil, anpil, anpil efò pou te sove anpil moun ann Ayiti. Te gen Kanal Telemicro. Kanal Telemicro t al kouvri sa k te pase ann Ayiti a nan elikoptè anlè pou yo te fime tout sa k te pase anba ann Ayiti, mò, lari a, moun ki t atè nan lari yo. Donk sa vle di Telemicro te kouvri l. Donk sa vle di e anpil lòt chèn entènasyonal t ap kouvri sa k te pase 12 janvye. 12 janvye se yon moman de refleksyon. 12 janvye se yon kote pou nou reflechi nan memwa chak grenn Ayisyen ki te mouri nan epòk sa yo. Zanmi m yo, se pou sa ke mwen fè ti videyo sa pou m fè yon ti rafrechi memwa nou sou sa k te pase. An nou pa bliye 12 janvye. 12 janvye 2020, 12 janvye 2010. Sa fè 10 lane. Jounen jodi a, an nou ini nou pèp ayisyen. Li lè pou nou sispann goumen youn avèk lòt, paske nou se ayisyen. Bout tè a se pou nou nou ye. Nou pa gon lòt kote nou prale. Men se sou bout tè sa a pou nou rete viv. Men poukisa nou pa vle ini nou? Jounen jodi a, se pou sa mwen vin fè yon ti pale avèk nou. Mwen di nou reflechi sou moun sa yo jiskaprezan gen kadav moun ki rete anba dekonm. Gen kadav moun ki rete anba kay, moun yo pa janm retire yo, moun sa yo fini la. Donk se pou sa, jounen jodi a mwen rafrechi memwa nou. An nou reflechi sou 12 janvye. An nou fè linyon. Kòm nou te di, kòm nou te di nan peyi nou an, an Ayiti, nou te di linyon fè lafòs. Men jounen jodi a, nou wè linyon pa fè lafòs non. Linyon se goumen youn avèk lòt. Se sa linyon an fè pou nou. Jounen jodi a, an nou ini nou pèp ayisyen, an nou ini nou. 12 janvye 2020 an, donk sa vle di an nou ini nou pou nou fè peyi, pou peyi nou kapab mache kankou tout peyi sou latè. Donk se pou sa mwen fè ti videyo sa, mwen pa vle l twò long. Al abòne chèn YouTube mwen an, se Guervil Haiti. Abòne Guervil Haiti. Sa ap fè m anpil plèzi si nou abòne. Donk n ap jwenn anpil e sa t ap fè m byen anpil e n ap pataje videyo sa bay tout lòt zanmi, WhatsApp, Messenger, pataje yo sou Facebook pou mwen pou plis moun kapab touche videyo m yo. Donk sa vle di abòne, abòne. Ale sou YouTube. Kote nou wè ki a make abòne a, n ap wè yon ti kote ki make an wouj, klike sou li. Epi, n ap kapab jwenn tout notifikasyon, tout videyo ke m lage. Se pou sa m fè ti videyo sa. M swete nou pase yon buenas noches. Que Dios te bendiga para siempre. Chao, chao.